pa wè Calix menm. Li ka vin kote m la non. Ban m chita, ban m gade toujou pou m wè. Tèt mwen t ap fè m mal menn. Ah, ou twò fè mal. Ok. Ou pa fè kout doktè? Ou konnen m pa renmen moun menm chita la menm pa renmen moun. Ou pral lopital ansanm avè m? Akoz maladi sa tou m pa ta renmen al doktè non. Paske gen de piki yo prepare. Lè w rive nan lopital la, yo ka di w se tèl maladi ou gen, epi se pa li menm yo gen. Epi yo ba w maladi a wi. Ah men m pa prale baz. Ah monchè, M pa prale fò w fè tout mwayen posib paske nou gon travay pi devan la ki pral ouvè. Fò w fè tout mwayen posib pou refè pou nou ka frape travay la wi. Nou prale baz, nou pral nan travay la kanmenm. Ah, pa gen pwoblèm non men. Ok men. Jan nou pale a wi. Ok baz. Epi tou w ap tou fè lòt moun yo konnen tou. E ou konnen gon aktivite tou k ap mennen la kounya la. Yo a la, on bagay yo rele san melanj, vi avèk kè zòzòt la ou konnen men. Se bagay nèt nèt wi papa. Pa gen pwoblèm non papa. E fè bagay yo gaye menn, bay li agoch mwen ap bay li adwat, mwen pouse l devan, mwen ap pouse l dèyè mwen. Pou n ka fè bagay la mache. Paske ou konnen kè zòzòt la se on vrèman granmoun menn. Vrèman nòmal. Nòmal nan zòn nan tou papa. E fò w bay tout moun yo anpil apresyasyon tou pou ka pale a moun yo di pou yo branche pè zòzòt paske yon bon granmoun misye ye, paske misye gen vrèman aktivite, move aktivite misye ap fè nan zòn nan ou konnen se konsa bagay yo ye men pa gen pwoblèm non. M ap diskite sa. Dife, kilè n ap wè men? M pa konn kilè n ap wè la menm, m poze la menm. M lakay la wi kot mwen ou pa janm pase yon jou ou ta pase wè m lakay la men. M ap pase wè w men. Men ou konnen fò nou rive bò pè zòzòt la tou wi men. Ok n ap rive. Men kilè w ap pase lakay la? M pase lakay demen si Bondye vle baz. Demen si Dye vle. Men n ap tou rive kay pè zòzòt la. Ok. Anyen pa gen pwoblèm non baz. Tande. Ya dife. Mesye a pa tout kote m pase se pè zòzòt mesye. Sa k pase konsa mesye? Pè zòzòt gen ap mennen nèg nan zòn nan vre baz. M pa jwenn kann nan lari a baz. Afè ka fè m pa bon vre. Madanm chita la, pa gen anyen menm. Mwen m pa pale ansanm avè l. Chaje. Mwen m se yon fanm, depi m ap met presizyon se yon gason pa gen pa tonbe bebe. Ey, yo m pale w. Bonswa. M ka chita ansanm avè w? Hey! Kòman w rele m? Mesye! Ooh! Jan pè zòzòt cho! Si l te jwenn yon ti fanm la mesye, li t ap byen pase wi! Ooh! Jan m wè granmoun sa poze la mesye, piga e kèk fanm granmoun sa ap tann la non mesye, gad on kou la m pral met granmoun sa cho la mesye, granmoun sa gon frekan nan kò l l ap tann ti demwazèl la bay sa pou l koze e l pa konn se granmoun li ye menm. Mwen m pa ka bon sou li, m pral bon sou li. Ooh! No, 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 no. Cheri, kòman? On bèl timoun wi. On bèl timoun.